Ba l wè koko l cheri, ba l wè koko l, koko l e pou li li ye, l peye pou sa. Ba l wè koko l. M ale. Depi m kite w pou moun mwen top ou pral di fanm fò voye. Lè sa m pap janm ale. Ou pral mete fè lanmou avè m. M ale. Oh m ta bliye di w sa. Mèsi pou kòb lan bebe. Mèsi bokou pou kòb lan wi. Mwen menm pa ka fè lanmou ansanm avè w. M pa di w pa ka fè lanmou avè m bebe men m okipe m di w sa m ap pale ak yon ti zanmi m. Talè w ap ba l bòbòt la cheri. Kisa w pale ti zanmi w nan telefòn? Wi m ap pale avè l nan telefòn. An di l bon ti tan. Di l ban m yon ti tan? Wi. Ok, m ap fè yon ti kanpe pou ou, yon ti kanpe. Non m pa fè, Dja kite m ale. N ap fè sa yon lòt fwa, silvouplè boubou, tanpri cheri. Fanm bo zin an pitit. Bon, wè m avan m ale? Oh! Jude, talè, talè, talè. Jude, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan. Dakò. Ba l wè bòbòt la cheri, bòbòt la e pou li l ye. Bouch ou ouvè ba l wè. Guys, tapote live la, pataje live la mwen se pou m jwenn yon nèg tou. Pou m jwenn yon nèg tou cheri. Tapote live la, pataje live la pou m jwenn yon nèg. Yon nèg ki pou ban m ti souse m. Twa la. Ale. W ap bloke w tande. Kilè w ap disponib pou? M pa konnen. M bezwen yon nèg ki M pa vle, ou konprann, m pale avè w deja, m pa vle pou m fòs, pou m, ou konnen m pa vle fè de bagay ki pa bon. E m pa vle pale avè w tou, paske m sou moun depi gason ap pale avè m l ap di m bagay dous, m ap damou, m pa vle soufri tou. Men jis m Men si m pase avan m t ale m anvi fè yon ti bri bon. Ok map ok map voye yon bèl video pou ou dakò. E tout dega sa l fè la? Byen griye cheri. Pa griye jwèt non. M mèt fè l pou ou? Men pandan ou pral fè l la m pa tap gentan ansanm fè yon ti lanmou avan? Bebe silvouplè pa cheri m ale boubou silvouplè mon amour. Dat map di w an nou renmen pou nou fè bagay nou pa vle. M ale boubou je t'aime. Dakò, w a voye video a. Dakò. Zanmi, pa ti griyen dyab non k pral fèt la cheri. Pa ti griyen dyab non. Nou griyen la rèd konsa wi men. Griyen l. Nou pap kite bouzen vre non. Mwen menm avè w Faby nou pap kite bouzen non nou twò bouzen. Men mesye yo renmen bouzen tou cheri. Mesye yo renmen bouzen yo pa ka ret san bouzen an non. Mesye yo pa ka ret san bouzen. Mesye yo pa ka fè yon semèn san nou non. Mesye ap fòse m. Mesye a pa ka fè yon semèn san nou non. M gen youn la pitit mwen gade lè w al rele m la m kouche sou do m blayi konsa. Bout bòbòt la devan. Mwen menm banm di w koze. M gen de seri nèg la. Wè mesye m te voye pou pran zèl pou li a. Mesye sa te tire 30 ka kado sou live mwen. Mesye sa zèl mwen gade. M sèmante m leve men m anlè. Wè mesye sa chak lè l rele m, li ka di Elizabeth m gon 100 dola la wi m pral voye l pou ou. M pa li pa janm kòmsi mwen annik rete m gen plizyè nèg ki fè m sa. E rete mwen te gade m wè yo zèl mwen yo voye 100 dola, yo voye 150 dola fè m kado. Sa fè moun sa yo lè yo bezwen fè voye tou m di nou wè depi nou bezwen pran sèvis rele m. Li janti anpil. M renmen l pou sa. Li janti, li vrèman janti. Epi pou bèl zozo wi, mande pi bon wè zozo a, misye gon bèl zozo wi. E vre? M pral, m pral, e ou voye m wi. M pral di l bon mwen. M ap di l eskize mwen, ou ka ban mwen zozo ou, paske yo di m gon bèl wi. Ban m di w koze. Ban m pale. Depi m mande l, depi m mande l la m di, woy, mesye sa tèlman renmen m. Oh Bondye. Hein? Li gen bwa? Mi gon bèl bwa. M pral lage l talè m ap rele. M ap rele l. Kijan m pral fè la pou m rive sou li kounya? Paske. M ap di zanmi m nan renmen l. Alo? Wi cheri. Pale ki? Amor. M sonje zozo la papi. Hein? Kite travay la? Pou kite travay la? Oh. Cheri depi m sonje zozo m fè w wè zozo a. Wap kite travay la wap montre m zozo a? Pa fè sa bebe travay la enpòtan cheri. Banm di w ti zanmi m wè m te ba w zèl lan. Ti zanmi m nan di konsa oh mwen mesye a tèlman saj m ta m renmen l m apresye l m di e vre m di bon w ka pale ansanm avè l. M di epi m di konsa ou gon bèl zozo ou vrèman dous. M di sa. Ok, m te apresye l byen pou ou paske li di m de ou. Depi m di de ou menm. Pale ki, ou konnen m renmen w anpil pale ki, e si m ta vin rive yon moman m damou, sa w ap fè? Men pa bliye ou gen fwaye w baby. Ou konnen m gen fwaye m sèt men m travay mesye pou m damou tou. Ou ka vin wè m baby. Cheri, ou wè le jou m Ayiti? E pou ou m ap Ayiti m toutan. Ou ka ban m yon segond ou ban m yon ti apèl videyo m ba w wè bouboun nan epi m kale? Rapid piti. Enben ok cheri, ban m moutre w bouboun ou an paske m anvi wè w. Ou bèl wi baby. Ban m fè yon ti moutre w cheri. M pral desann wòb la sou mwen nèt pou m moutre w aprè sa pou m ale. Tapote live la guys. Tapote live la voye ti kado. Nou pa janm voye ti kado menm. Tapote live la voye ti kado. Pale ki? Ey, ey, ey. M pa fò damou, e ou k fè m damou plis. Di voye ti foto mwen. Di voye foto mwen, di voye foto mwen. M ale boubou. Mwen di voye foto ban mwen. Ah. Oh, m gen yon moun ki voye yon kòb pou mwen wi. Wi li voye l. M ale, babay n ap pale cheri. Bye papi. Mwah. Love you papi. Wouy! E mwen gen pi bon, e mwen gen nèg nan kontak mwen sa sou. E pa sa ankò, e pa sa ankò Kiki. Ou pa bon moun non. E pa di l konsa ou pral damou, lè w al damou an mwen ou pa ban m yon bagay. Li pa anyen sa sou nèg m se nèg w. Sa w gen la? Gade, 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 m pran telefòn nan m apiye sou zòrye a la epi m desann wòb la konsa, gade m fè ti vire konsa, li di wouch manmi, e pa Sasou fache, Sasou, nèg la e pou nou de. Ou pa, ou mèt, m di w pou di l von ti foto ban mwen m lave je m. Ou pou koze avè l, bon m gentan fè premye pa w pa koze avè l. M fè ti gade. E ban m di w koze, ban m di w koze, ou wè lè w ap pale avè l, bay ti pawòl dous, di wouch m kontan tande w, kòman w ye, w manje w bwè, gade. Son nèg la depi w wè l pran kòl videyo nan men w premye fwa, ou byen je gade, byen danse pou li, met telefòn yon kote, byen danse, byen vire, byen bagay, bay bat chat, l ap rete konsa w ap wè l rele w l ap fè w kado 100 dola, 150 dola, l ap rete l ap zanmi avè w konsa cheri, men pa pran l nèt paske nèg an m se nèg w. M pap pran l nèt ou pa bezwen pè, m ap fè ti goute, ah bon ou ban m yon moun pitit pou m pran l nèt, m ap fè ti goute, nèg sa chite m, m ap fè ti goute pitit. Ban m di w mwen t gen nèg w ap pale pitit. Mwen t gen nèg wi pitit. M sezi wi. Depi misye di m konsa depi m vle la, l ap antre. Mwen k pa vle wi. Li di Elizabeth depi w ap vini di m sa m ap voye kòb pou lwe Airbnb, rachte bagay mete anndan kay la lè pou nou pa pran plezi. Oh e ey, si l ap antre men sa n ap fè nou chak ap pran yon bò cheri. Ou ka fè nou jwenn ansanm la cheri, nou chak la pran yon bò la nou oh nou mete koze atè pitit ah nou chak la pran yon boul grenn n ap souse. Non, m ap souse tete w ap souse grenn nan. Ah wi, epi nou tatonnen grenn nan la cheri de frit nou fè fin nèg la voye. Men jan m ta renmen pou nou fè l, tankou si l ap fè bagay ansanm avè m, ou menm w ap souse tete m. Wi, bon e m te bezwen fè sa tou wi. Kòmsi jan w ap fè black la, jan w t ap souse tete black la. Eh, m gon ti granmoun, m gon ti dam, m gon ti dam on bouzen manzè ye, ban m moutre w manzè. Manzè mennen m al fè on krèy ou menm la sa e Punta Cana, ansanm a mennaj li. M fè, nèg la peye manzè on kòb pou mwen.